Frè m ak sè m yo, Ayisyen ki nan Facebook, mwen, sa fè yon ti tan depi m pa fè yon videyo pèsonèlman pou m adrese mwen avèk nou menm. Jodi a mwen vle pran okazyon fèt drapo a pou mwen adrese mwen avèk zanmi mwen yo ki nan Facebook, avèk fanmi mwen yo, sa ki ap viv Ayiti, sa ki ap viv nan tout kwen dans le monde, nan dyaspora. Jodi a se fèt drapo. Dabitid, tout Ayisyen ki nan dyaspora e Ayiti poste drapo yo sou Facebook, nan tout rezo medya, rezo sosyal yo, pou yo moutre kòman yo renmen drapo yo, kòman yo fyè d'être Ayisyen. Mwen dakò avèk nou, epitou mwen menm mwen santi m menm jan tou. But jodi a m ta renmen egzote nou, jan m abitye fè li, pou nou fè pi plis ke poste drapo. Pou nou fè pi plis ke mizik, pou nou fè pi plis ke bal, pou nou fè pi plis ke bwè kleren, pou nou fè pi plis ke fè kè kontan, pou nou ale pi lwen ke sa, paske nou kapab. Nou kapab fè pi plis. Nou kapab pwouve nou se Ayisyen lè nou pwouve ke nou konsène de sa k ap fèt Ayiti. Nou kapab pwouve ke nou se Ayisyen lè nou antre nan afè Ayiti. Paske gen yon pakèt afè Ayiti ke nou kapab rantre ladan l. Pa egzanp, nou gen yon sistèm jidisyè ki kraze, ki pa gen okenn fòs. Èske w konprann? Edikasyon nan peyi a toujou tèt anba, byenke gen efò k ap fèt nan domèn sa. Pa gen travay nan peyi a, e gen anpil dyaspora ki gen magazen toupatou dan lemond, ki gen biznis toupatou dan lemond. Non sèlman sa tou, nou kapab kòmanse fè sa tou la nan dyaspora a. Ou fyè dèt Ayisyen. Konbyen fwa w al achte nan biznis Ayisyen? Konbyen fwa w sipòte yon Ayisyen parèy ou ki etidye yon metye, epitou ke se li w chwazi olye pou w al chwazi yon etranje? Konbyen fwa w al Ayiti, ou depanse kòb ou Ayiti nan pwodui lokal yo? Kisa w fè pou Ayiti? Kòman w sipòte Ayiti? Nou ka fè pi plis ke poste drapo, nou ka fè pi plis ke fè bal, nou ka fè pi plis ke bwè kleren, nou kapab entegre nou dans les affaires d'Haïti nan yon fason plis efikas. Dyaspora yo ka mete tèt ansanm pou yo fè yon chanjman Ayiti nan nenpòt domèn ki posib. So, m ap mande nou pou nou fè pi plis toujou ke poste drapo, pou nou fè pi plis ke bal, pou nou fè pi plis ke sa k ap fèt sou rezo sosyal yo. An nou gade kòman nou ka entegre nou nan peyi a, kòman nou kapab ede peyi a tout bon vre. Yon bagay ou kapab fè, ou pa bezwen nan politik, ou pa bezwen nan anyen pou fè anyen pou Ayiti. Ou ka al Ayiti, ou pran yon timoun sèlman ou peye yon ane lekòl pou li, ou ba l manje, epi tou fè yon bagay pou Ayiti. Gen anpil lòt bagay ou kapab fè. Ou ka al nan yon legliz ayisyen ki gen yon lekòl, ou sipòte lekòl la. Hein? Ou kapab al nan yon lopital Ayiti, ou wè yo pa gen yon aparèy, ou achte aparèy la ou fè yo kado, paske Ayisyen yo lopital Ayiti li ye. Ou pa bezwen nan politik, ou pa bezwen nan gouvènman pou fè sa. Gen yon pakèt bagay ou ka fè Ayiti. Ou ka fè yon moun kado yon machin. Ou ka pran yon moun ou peye yon kou inivèsite pou li. So, an nou fè pi plis ke poste drapo, bòn fèt drapo, ke Bondye beni nou.